nan figi w lan, sa l ye menm? Di m non. Machè, m sa k pase? Misye nève m. M sa k pase? M gon lanmou pou ou, epi ou menm nan, talè, m pa konprann, m twò genlè m twò yon ti jan twò womantik ansanm avè w, m pa konprann. Ou tankou yon ti chen nan dèyè m. Bon m di w bagay. Chen manzè sou moun. Ey, bon m di w bagay byen, ou wè sa k pase? E gen yon ki fè m pasyante avè w konsa, ki fè m pran san m avè w konsa. Pase, ki sa w te gen espesyal ke sa m ap plede mache deyò konsa a? Gade tenten mesye. Chet min, dat manzè metem kanpe la li pa janm vini. Bay sam rayi a manzè a ui. Ou wè dlo a m pral vann nan, sa se dènyè opsyon ke m genyen, m oblije al fè l. Paske m al, m al mande djòb. Soulye m fini nan mande djòb wi. Misye toujou ap moute pi wo wi. Eh moute pi wo rele sa, depi lòt jou sa m tap non papa. M tap gentan fè bèl kòb avèk zen sa la epa depi lòt. Degaje w menn degaje w papa. Mesye gwo pitit gwo pitit Richard la mèt la. M te pale w m te pale w lamizè fè bèf manje lanman gade manman w nèk mouri manman w nèk mouri. Se sa nap fè m la. Gade. Sa vle di vann dlo son Poko poko. Son dezonè. M genlè poko wè. Je tap fè stil sou nou men. Talè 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 fon ti vire. Bon bob la wi bon bob ki te konn ap fè stil sou katye a la. Bon bob la wi mesye. Monchè trè Mesye te m di nou yon ti pawòl. M ka konprann nou. Wi m te yon nèg petèt m te yon ti jan pèsonèl m pat konn fonksyone avèk. Men nou konnen depi lè manman m fin mouri a m vin tonbe nan sitiyasyon. Men mesye m prefere vann dlo jodi an ke se yon zam mwen kenbe nan men m. M prefere vann dlo jodi an. Jodi an la nou gen telefòn sou nou m te gen dwa parèt la se friz m friz nou. Men nou pa konprann sa te gen dwa pi mal. Men se dlo m fè m vann nan. Jodi an m fè 10 goud m ap antre lakay mwen avèk fyète.